la, jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a guys, nou wè manman ansanm avè m, nou pral fè yon challenge. Challenge lan se kisa mwen di, se kisa mwen di. L ap gen yon kas nan zòrèy li, mwen m ap genyen li tou. L ap di m yon bagay, pou m di l yon bagay. So, n ap jis fè l challenge, m p ap fè l tankou pou m, si l pa di l, tankou pou m ba l yon bagay pou l bwè oubyen yon bagay pou l manje. So, n ap jis fè l pou fun. Sèlman, w ap gen 3 chans manman lè m poze w yon kesyon pou w di l, ok? W ap gen 3 chans tankou, si m di w yon premye fwa, m di w yon dezyèm fwa, m di w yon twazyèm fwa, ou pa di l byen, tankou w pèdi, konprann? So, kisa w ap di moun yo? W ap di moun yo abòne? Di yo. Ebyen guys, abòne. Ou p ap di moun yo kòman, w ap jis di moun yo abòne. Amwey! Bonswa guys, non pa mwen se Simone Louis avèk Mika, abòne epi pataje. Thank you. Ok guys, so nou va kòmanse avèk videyo a, ok. Sa w ap gade la? Sa w ap gade la? Sa w ap gade la? Ou tande? Bon men zòrèy ou fek! Se chaje, chaje, chaje bagay nan men li. Ou mèt pran. Ou di m mèt pran? Ou mèt pran. Ou mèt pran. M tande ou di m mèt pran. Yes. Chak vandredi sen mwen bwè 4 louch soup. Chak vandredi ou bwè 4 louch soup. Bon men, wè ou tande. Chak vandredi ou bwè 4 louch soup. Ou tande. Ou tande, ok. What? Bro, what are you talking about, man? Chaje bagay. Chaje bagay. Ou di m kisa? Chaje bagay. Ou di m ki bagay? Chaje bagay. Chaje bagay. Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Hein? Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Kisa m di? Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Kisa w di? Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Kisa w di? Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Ou di kale papa la pou ou byen vit. What? Kale papa. Bro, what are you talking about, man? Ok, ou pèdi. Ou pèdi? Mwen di. Sa w di? Poupe. Where are you? Fè, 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 fè. Bon, bon, ou kamera. Ou pale a lòt moun dèyè. Sa w di? Mwen te di kwa lè bab kamarad ou pran dife mete pa w alatranp. Se sa m te di. Ebyen, thank you. Di m yon bagay pou m di. Kiyès ki manman m menm? Kiyès ki manman m? Kiyès ou vle? Kiyès ki manman m? Ki moun mwen renmen? Kiyès ki manman m? Kiyès ki la? Kiyès ki manman m? Kiyès ki manman m? Ou pèdi. M genyen. Ou pèdi. Kiyès ki manman m? Oh! Kisa, kiyès ki manman m? Oh! Kisa, kiyès ki manman m? Ou sèl mo a m repete. Oh, ok. Bon, di kiyès ki manman pa m? Ok. Manman pa m, manman pa m. Rad ou bèl. Rad ou bèl. Rad ou bèl. Yeah, you. Yeah, rad ou bèl. Wi, rad mwen bèl. Ou tande? Di rad ou bèl. Wi, rad mwen bèl. Kounye a m pral ba w bagay long, tande? Wi, rad mwen bèl. Ba, bagay long, non, ban m bagay m ap pèd, bon, m pa, bon, ke m ka tande bagay. Ok. Di m yon bagay. Konbyen sa w gen? Konbyen sa w gen? Poukisa m la? Konbyen sa w gen? Konbyen moun mwen ye? Konbyen sè w gen? Konbyen sè w gen? Konbyen moun mwen ye? M genyen! M di konbyen sè m genyen? Yeah, ou di konbyen sè m genyen? Men, ou gentan pèdi deja. Non, m genyen. Ou di konbyen sè m genyen? Ou di konbyen moun mwen ye, sa m ye, sa w di pa janm di konbyen sè w genyen. Wi, enben sa m di. Reklam wi. Reklam. Ok. Bouda papa Pyè plen pyan. Bouda papa Pyè plen pyan. What? Bouda papa Pyè plen pyan. Bouda papa Pyè plen pyan. Mwen fè w ri, wi m fè w ri. Ou pèdi. Mwen di bouda papa Pyè plen pyan. Ah, guys, mwen pa ka konprann sa di nan. Oh, I don't know. Gade yon gwo son bagay li ka poze m. Oh, m pa t ap ka tande Mika. Kòman frè w rele menm? Ki ras mwen ye? Kòman frè w rele menm? Poukisa m elimine? Kòman frè w yo rele? Konbyen moun mwen ye? Kòman frè w yo rele? Kòman frè m ye? Ou pèdi. E 4 ou di m kote l. Kijan frè w yo rele, Mika? Oh! Mika, kijan frè w yo rele? Bon, di kwa, kijan frè m nan ye? Mika, kijan frè w yo rele? 1. Mika, kijan frè w yo rele? 2. Mika, kijan frè w yo rele? Mwen sou dwèt, mwen di se 4 frè, m konnen 4 frè. Pa vre, ya? Wi. Pa bliye randevou a. Pa bliye randevou a mèkredi. Wi, m pa pale fò vrèman. Pa bliye randevou a mèkredi. M pa pale fò? Pa bliye randevou a mèkredi. Ah, non, m p ap janm bliye sa. Kisa m di? Ou di m pa bliye. Pa bliye kisa? Pi bonè se granm maten. Non, se pa sa m di. Mwen di pa bliye randevou a mèkredi si Dye ve. Waw, bèl gaz, bèl. Ebyen, ou pral avèk mwen? Wi, je suis. W ap rele mwen kanmenm? Kisa w di? W ap rele mwen kanmenm? M ap fè kisa? Èske w ap rele mwen kanmenm? Si m ap rele pou ou kanmenm? I just guess, m just di oh my God, paske m konnen depi m di sa la ou pral panse sa. M pa tande m tande non. Ou byen gad ladan. Ki atis, ki atis, ki mizik atis k ap jwe la? Wi, mizik la bèl vre. Ki mizik atis k ap jwe la? Mizik la bon. Ki mizik atis k ap jwe la? Ou gen yon chans, ou gen yon sèl chans ankò. Ki mizik, ki mizik k ap jwe la? Ki mizik atis, I said, ki mizik atis k ap jwe la? M pa konn atis la, non. Ah, ben, ok, ou pa gen. M pa t janm konn atis la. Ou pa bezwen di non an, ou jis bezwen di egzakteman kisa m di an. Toutan ou di m yon sèl bagay. Kon le premye jou m pa t ko abitye, sa t fè, oh, m pa se bagay, non, ou wè m ap pale, tande. Pa kè. Ou vrèman bèl. M pa kè. Ou vrèman bèl. Ou vrèman bèl. M fè lèd? Ou vrèman bèl. Mwen toujou devan zanmi. Ou vrèman bèl. Mwen kisa? Mwen son sèl chans? Ou vrèman bèl. Ok. Mwen kisa? Ou vrèman bèl. M vrèman bèl. Ou pèdi. Ou gentan pèdi? Wi, retrichans, ou vrèman bèl. Ou vrèman bèl. Oh, e sa vle di pa t tande. Mwen vrèman renmen atis sa. Mwen vrèman renmen atis sa. Wi, atis la bon vrèman. Mwen vrèman renmen atis sa. Ou vrèman renmen atis la. Ou tande? Ha, kòman ou fè tande? Ou konn danse? Ou konn danse? Mwen frè kisa? Ou konn danse? Ou konn danse? Mwen pa mezire l. Ou konn danse? Mwen konn danse. Ou pran chans la. Yeah. Nou pral fini la. Nou pral fini la. Wi, nou pral kounye a. Nou pral fini la. Nou pral kounye la. Nou pral fini la. Nou pral kounye la. Nou pral fini la. Nou pral kounye la. Ou fini, di nou pral fini la. Oh, m pèdi. Oh, ou pa fyè? Oh. Pa kè. Oh. Yo byen konn danse timoun yo. Ou di kisa? Timoun yo byen konn danse. Mwen konn fè li? Timoun yo byen konn danse byen. Mwen kisa? Timoun yo byen konn danse. Timoun yo? Timoun yo byen konn danse. M pa tande non. Timoun yo byen konn danse. Mwen pa menm la. Ou di mwen pa menm la. Timoun yo byen konn danse. Oh, timoun yo byen konn danse. Timoun yo byen konn danse. Oh, ok. Oh, mwen pa t janm pran sans mizik la, non, si pa di sa. Ok, guys, so, se tout videyo a sa. N ap mete fen avèk videyo a la. Ok, guys, si videyo sa te fè w plezi, pa bliye ba l yon like, yon thumbs up. Epi, pa bliye lage yon kòmantè, di m kisa w panse de videyo sa. Epi, ou menm ki ta toujou fè m lage yon, ou menm ki ta toujou vle m pale de yon sijè, ki ta vle m fè yon videyo apre videyo sa, w ap toujou kontakte mwen sou Instagram mwen, ki se Mika Desi Family, oubyen ou ta ka toujou lage li nan kòmantè sa. Ou ka toujou pa ezite ekri m nenpòt kesyon ou ta renmen m fè yon videyo sou li, ok? So guys, se la mwen te fin avèk videyo a, m espere ke videyo sa ou pral enjoy li. Mèsi paske te pase sa ki te pi enpòtan nan vi a, ki se tan pou gade ti videyo sa. N ap retwouve demen si Dye vle nan yon lòt videyo, ok? Kisa w ap di moun yo? Bye! Ok, bye guys.